Bonjou, bonswa, depan de lè nou pral gad videyo sa. Jodi a nou pote pou nou, pou moun ki bezwen kreye e ki vle kreye yon paj Facebook. Lè w gen yon kont Facebook, a yon paj Facebook se de bagay diferan. Lè ou gen yon paj Facebook, ou ka vann pwodui, ou ka fè yon pakèt lòt bagay sou li. Ebyen, se pou rezon sa jodi a nou vini pou nou vin montre w kòman w ap kapab kreye paj Facebook ou san ke ou pa gen kenn pwoblèm. Otomatikman ou gade videyo a byen, ou pran tan w pou gade l, w ap kapab kreye paj Facebook ou pou kont ou. Ok? Nou pral avèk mwen byen rapid. Ok? Nou pral avèk mwen byen rapid sou Facebook. N ap gade la. Nou rive la. N ap wè Facebook la la. Ok, n ap antre nòmalman sou li. Ok. Swiv byen e pa bliye pataje, abòne tou. Paske se sa ki nou vini pou n mande w pou kapab ankouraje nou avèk travay la. Ok. Nòmalman nou pral antre nan 3 ti pwen ou wè ki adwat la la. Ok. Otomatikman ou rive sou li. W ap klike. Swiv byen. W ap wè la yo ba w espas sa konsa. Gade byen ansanm avèk mwen. Yo ba w espas sa konsa. Epi w ap wè kote ki gen ti drapo a la ki se siy paj Facebook lan. W ap klike sou li. Ok. Otomatikman ou klike sou li, w ap wè kote li di pou kreye la. Ok, swiv byen. Epi nou klike sou li pou nou kreye. La li di pou nou demare, m panse nou wè byen. Li di demare. Nou pral demare pou nou ka kontinye avèk sa nou gen pou nou fè a. Nou klike sou li. Gen moun ki konnen ki kapab kreye yon paj Facebook pou kont li, men gen moun tou ki pa konnen. Ok, se youn pou de rezon nou vini pou nou montre moun ki pa konnen yo. Videyo a fè, moun ki deja konnen, li pa enterese w, men videyo a enterese yon moun ki pa ko konnen. Ok, yo di, quel nom vous voulez-vous donner à cette page? Yo di ki non ou vle bay paj ou an. Ou menm ki pral konnen ki sa w pral ba li. Mwen menm la, m ap mete la, yon egzanp m ap pran avèk nou. M ap mete, m bay non, m bay non paj ke m ap montre nou an, travo. Ok? M mete travo enfo. Yon egzanp m ap pran. Ok? Nòmalman la w ap wè yo di e pou m fè swivan la, kote m antoure a. Epi nou menm n ap fè swivan ladan. La ankò yo di m quelle catégorie décrit le mieux cette page? Sa vle di ki kategori ou vle. W ap wè la gen pwodui sèvis, la gen shopping et vente au détail, la gen bote, sante. Sa a se nou menm ki pral konnen kisa ki enterese nou e kisa nou pral fè sou paj Facebook sa ke nou pral kreye a. Jan w wè ke m ap montre nou. Epi, mwen menm m klike sou sante bote. Epi wè aprè la yo di pou m fè swivan ankò. La. Epi nou menm tou n ap klike sou li pou n fè swivan. Ok, swiv byen. Fè swivan. Yo mande m èske m ap mete, èske m ap mete, si m gen sit wèb. Gade kote ou wè m antoure a. Piske m pa gen sit wèb, m ap sòti, m ap kite l konsa. Men nou menm si nou gen sit wèb, n ap antre sit wèb nou an, tankou egzanp si nou gen yon sit wèb nou konn vann pwodui sou li, n ap antre l la. Ok? Men piske m pa genyen, m pral sòti, jis pou m vin fè konnen je n'ai pas de site web. Ok? Aprè la, m klike la, m fè konnen ke m pa gen sit wèb. Epi la, m ap fè swivan. Ok? M fè swivan. Otomatikman, m fè swivan. Yo di pou m tèmine. Avan tèmine, yo mande pou m pran yon foto. E yon foto pwofil. Toujou met chou ke me pou n prepare yon bon foto, paske se foto pwofil nou an, ki pral fè paj Facebook nou an, e gen moun ki pral pran yon pakèt sansasyon, ki pral atire yon pakèt moun. Paske, e sa pral depan de jan nou pral fè logo pou nou mete sou foto k ap sou pwofil paj lan. Fòk nou byen dekore l, fè l nòmalman. Se yon fason dekwa pou nou ka atire moun k ap vin wè paj nou an. Ok? Ya, n ap fè sa pou nou klike pou nou ka pran yon foto. Ok, m klike la, w ap wè m klike sou li. Yo mande pou m pran yon foto. M ale la, m chwazi m pran foto sa pou m ka kontinye. Aprè la m pran foto sa. Gade anlè la kote yo di pou m anrejistre l, la. Yo mande pou m anrejistre. Ok. M pral anrejistre l byen rapid. Epi w ap wè otomatikman li anrejistre. Epi m ap fè tèmine la. Ok. M tèmine. Otomatikman m tèmine. M deja kreye paj e Facebook sa. Ok. W ap wè la nan espas sa yo, yo mande pou fè demann zanmi, pou voye envitasyon bay zanmi ou gen. Men tout zanmi sa yo, w ap wè ki pral vin sou lis sa, se tout zanmi ke ou genyen sou kont Facebook ou a k ap vin parèt nan paj Facebook sa. Ok, swiv byen. E m pral antre sou li pou nou pral wè tout lis moun yo, nou pral chwazi kantite nou vle pou nou pran. Ok, nou tounen la, epi mwen menm klike la pou m ka montre nou kantite moun ki anlè la. Mwen menm konseye nou klike sou yon nonb de 50 moun, w ap wè anlè a la li avèk 478, m pa ka pran tout 478 la paske Facebook pa aksepte sa. Ok, nou ka pran 50 yon maksimòm, apre sa nan demen si Dye vle nou ka pran yon kantite ankò. Men yon sèl jou nou pa dwe pran tout kantite ou wè ki seleksyone a. Ok, ya, n ap tounen la pou nou montre w kote ou ka fè envitasyon ankò e sou kote ou ka fè envitasyon ankò sou WhatsApp pou voye envitasyon bay moun sou WhatsApp, padon, sou paj ou an. Ok, w ap gade la, envitasyon sur WhatsApp. Si w vle, w ap klike sou li pou voye envitasyon bay moun nan sou WhatsApp osi. Ok, n ap tounen byen rapid pou nou montre w e finisman videyo a. Ok, nòmalman, mwen sòti la. Epi yo mande la pou m fè, pou m kreye yon piblikasyon. Nou menm ki pral konnen, apre nou fin kreye paj lan, si n ap tou fè piblikasyon sa nou gen pou nou mete sou paj nou an. Ok, mwen menm, piske m pa gen anyen ke m ap fè, se montre m ap montre nou. Se nou menm ki pral konnen nan espas sa yo kisa nou pral mete ladan yo. Ok? Epi mwen vin tounen la, w ap wè tout sa yo, tout se moun, e si m vle pandan sou paj sa, ou menm tou si w vle w ap ka abòne avèk yo, yo menm tou si yo gen volonte tou, yo pral abòne ansanm avèk ou. Ok? Ebyen se la, e n ap mete yon fen a videyo a, e se yon fason de kwa pou nou menm tou pou nou ka kreye paj pa nou. W ap wè la tou, kote yo di konsa pibliye, si w vle, w ap klike sou pibliye pou ka pibliye whatever sa w vle, sa w gen pou wè avèk paj la. Ok? N ap tounen la ankò, la ankò yo mande pou mete foto. Konprann? Ou ka chwazi yon foto pou fè piblikasyon yon foto si w vle, yon videyo kèlkonk. Ok? Ebyen, pa gen anyen de pli ke nou ka eksplike w ankò nan videyo a. Se la n ap met yon fen avèk videyo a. M panse nou tout deja wè epi n ap kapab kreye paj pa nou an byen fasil, byen nòmal. Ok? Ebyen, se zanmi pa nou, pa bliye like, kòmante, paske se sa ki pou nou fè pou mwen, jis pou mwen, pou m ka toujou enterese, pou m ka pote videyo ki vrèman enterese pou nou. Dakò? Tchaw, tchaw.